Pèp ayisyen, nou pale, nou tande w. Koze bandi sa, n ap fini avè l. Nou p ap kite l fini ak peyi a. Nou kapab goumen e n ap goumen jouk mayi mi. Pèp ayisyen. Pèp ayisyen, nou pale, nou tande. E nou konnen mizè nou, tray nou ak soufrans nou anba sistèm kriminèl sa a ki fè peyi a tounen yon lanfè pou nou tout. Jodi a, nan okazyon premye anivèsè akò 3 avril 2024 la, KPT a ap pwofite pou l di pèp ayisyen an, nou kanpe bò kote l, kòt a kòt, n ap batay, n ap mennen ansanm pou n derasinen kawo ensekirite sa a ki blayi nan peyi a. Lè a rive pou solèy la leve sou lawouze laboratwa ensekirite planifye sa a. Pèp ayisyen, nou ban n garanti, vle pa vle, KPT ap retabli sekirite nan peyi a pou nou rejwenn lavi ak lapè. Batay kont krim transnasyonal sa a, kont machann dwòg, kont machann zam, kont machann bal, kont machann ògàn, pa janm fasil nan okenn peyi. Men nan tèt kole, n ap genyen batay la kanmenm. Pèp ayisyen, nou vle di n, nou pale, nou tande w. Nou tande w k ap mande kote angajman nou te pran sa fè yon lane atravè akò 3 avril 2024 la, kote nou te angaje nou nan yon tranzisyon koupe fache. Nan akò koupe fache sa a, pèp la te di klèman sa l t ap tann nan men KPT a. Li te di li bezwen KPT a pote sekirite nan katye yo, pèmèt moun yo tounen lakay yo, kreye travay, pote lèspwa bay jenn yo k ap kouri kite peyi a pou y al pran imilyasyon lòt kote, lòt bò dlo, lakay yon bann vwazen. Li di klèman, l ap tann KPT a chavire mòd Leta sa a ki vire do ba li, pou mete kanpe yon lòt kalite Leta, sa vle di yon Leta ki montre aklè li mete l o sèvis popilasyon an. Sa fè plis pase 11 mwa KPT a nan tèt Leta a. Sa fè 11 mwa depi nou gen responsablite pou pote repons devan sitiyasyon malouk popilasyon ap viv anba gang tout kalite, tout plimay. Kote plizyè moun pèdi lavi yo, kote yo vyole plizyè fanm ak tifi nan katye yo, kote plis pase yon milye moun kite kay yo pou al viv nan kan, nan lòt vil oswa lòt depatman, kote plizyè kay boule, biznis detwi. Nan dènye jou sa yo, se pèp Solino, pèp Dèlma 30, pèp Fò Nasyonal, pèp Kriswa, pèp Kafou Fèy, pèp Pako, pèp Mibalè, pèp Kenskòf, pèp Gresye, pèp Site Solèy, pèp Kafou, pèp Matisan, pèp Latibonit ak tout lòt pèp nan katye popilè yo. An nou tout fè yonn ak fòs lòd yo pou nou kwape machann dwòg, machann zam, machann minisyon ak krim transnasyonal sa a. Gwo lènmi pèp ayisyen an se trafikan tout plimay, andedan kon andeyò peyi a, ki mete dlo nan je l epi anpeche l viv tankou tout moun. Sa n ap sibi a, se mafya nasyonal ak entènasyonal la k ap sèvi ak pitit peyi a pou mennen aktivite tout jan de trafik ke nou sot site la.